Envite m vin lakay li. De 11 è di swa, mwen fini yon konvèzasyon ak prezidan a 3 zè di maten. Nou de a. E se sa k te fè fòs mwen. Nan peyi lòk, nan tout batay, mwen di, prezidan, si gen yon moun, m pa pè mouri pou sa w montre m nan, pou sa w vle fè a, pou kote w prale a. E, mesye dam, m ap di nou, prezidan Jovenel Moïse te gen yon kote l ta prale. E se kote l ta prale a ki fè pè. Li genyen, m ap di yo, prezidan Jovenel genyen moun ki asasinen l nan. Se vyann nan k pouri. Men Jovenel paka bouche tou moun ki tiye l la. E pa vre. Tankou Desalin pa bouche tou moun ki te tiye yo a. Maten an, nou vin la pou nou lanse yon vibrant apèl bay tout moun ki te kwè nan ideyal, nan objektif, nan pwojè Prezidan Jovenel nan diskou l la, nan kite pè langaj ti rès la se pou pèp la. Yo fè tout sa yo kapab. Nou fè tout sa n kapab pou lè blan vin ap tiye Jovenel pou l wè se yon bèt, se yon sovaj l ap tiye. Yo transfòme Jovenel an yon sovaj. Nou mèt tiye sa a. Jodi a moun ki te avèk prezidan Jovenel, e nan tout diskou m gen avèk nou mesye dam laprès, m toujou di, prezidan Jovenel se rat kay k ap manje pay kay. E se rat kay ki livre Jovenel. Se bon zanmi, se nan fè moun konfyans, paske lè w pale avèk prezidan Jovenel, regrete de mwa. Li gen yon diskou l di w, Rosemon, ou parèt twò, y ap konprann ou vyolan, bese le ton, bese le ton. Nou pa vin nan afwontman, nou vin la pou n goumen avèk lamizè. Sèl ènmi m, se lamizè. Li di moun yo pa ènmi m. Se konprann yo poko konprann li. Apre 5, 6 an, 10 an y a konprann. M di non. Prezidan, bagay la pa yon plezantri. Li pa yon plezantri. Li pa yon blag. Li pa yon blag. Prezidan Jovenel t ap mouri depi sou Jouthe. Depi sou premye minis Jouthe. M konbat lanmò a. M konbat avèk yo. Li tonbe sou Cliff e sou rive sou Claude. Alavèy, gen de moun an pwovens mistikman ki di pou prezidan pa dòmi lakay li. Men prezidan tèlman kwè li pa nan afè fizikman ak moun. Paske li pa, nou men, lè n ap pale men nou pa konnen se konsa nèg yo. Nou pa ta ka konprann kote pou gen plis pase 20 a 25 polisye epi yon nèg ap ka antre ki pran fòmasyon, ki antrene, ki konn sa sa vle di sekirite yon prezidan de la repiblik epi yo pral rantre al tiye l konsa. Li pa kwè. Li pa kwè. Ebyen, m ap di nou, pou sa yo te fè prezidan Jovenel pase a, l pa sa. Li mouri jodi a, l pa la. M te di nan yon konferans, pèp ayisyen pa gen dimansyon pou l konprann kiyès ki Jovenel Moïse la. Paske yo di le peuple a les dirigeants qu'il mérite. Jovenel Moïse pa t merite nou kòm dirijan, kòm prezidan. Nou pa t merite gen yon nèg tankou Jovenel Moïse kòm prezidan. Malerezman, mwen menm, si Martelly fè yon byenfetè pou mwen, se paske lè l kite pouvwa a, li te remèt pouvwa a a yon nèg tankou Jovenel Moïse, ke m fè prè de 3 zan, m ap koutwaye, m ap kontize, m ap analize, m ap gad pwofondè l, paske mwen k ap pale avèk nou an, se pa gras Bondye e espri, m deja sou dizyèm tantativ dasasina. M sou dizyèm tantativ dasasina. Kòm mwen menm m pa la pou m touye pèsonn, m poko janm blese yon moun. Ebyen, n anonse jodi a, a tout konpatriyòt militan, konbatan ki nan 4 kwen peyi a, ki kwè nan ideyal Jovenel Moïse, nan konba Jovenel Moïse t ap mennen an. Kèlkanswa ideyoloji moun nan, kèlkanswa apatenans moun nan, kèlkanswa kote moun nan ta soti, depi l deside pou nou vanje, pou vanje san Jovenel Moïse, mwen se yon sòlda. M ap ofri tèt mwen. Kòm yon sòlda. Pou kontinye mennen konba Jovenel la. Avèk tout konsekans. Silans. Ou wè lanmò. Si m te pè lanmò, m t ap mouri deja. M pa pè lanmò. M pa gen pou m konnen. M pa gen pou m pè moun k ap tiye m. Tankou Jovenel Moïse pa t pè moun ki vin tiye l la. Se yon lit li ye. E fòk nou fè dè zefò. Fò nou voye moutre moun lòt nan echèl entènasyonal la ke gen lòt fòm batay la ka pran. Se tout moun prezidan te konte sou yo k livre nou. Se pou moun li t ap goumen yo k livre l. Lè legliz katolik pran lari met manifestasyon deyò kont Jovenel se pou l te di l bay aval li pou asasina a. Lè legliz pwotestan te di yo pran lari pou goumen pou swadizan fè jèn se paske yo t ap planifye asasina Jovenel Moïse ke yo menm yo pral ranplase Jovenel Moïse. Yo te gen poulen, yo te gen jwè yo, ke yo konnen trè byen. Pa gen okenn chèf deta nan Karayib la, yon moun ka vin asasine san laval Lèzetazini Damerik. Pou nou konprann asasina prezidan an, moun ki abitye gade fim Jacques Boyer yo, se pou nou pran fim sa, mete l devan nou. Epi, moun ki gen te, ki abitye, epi n ap konprann, n ap disène fim nan. N ap gade fim nan etap pa etap, epi n ap konprann ke moun k ap vin ede nou kriye yo, se yo k manje pitit la nan men nou. M toujou di, ane sa m pran 2 gwo kou. L'assassinat de Maître Monferrier Dorval et Jovenel Moïse. Mwen menm, m ap fini pou m di nou jodi a, piga nou kite lanmò fè nou pè. Piga nou kite la puissance internationale fè nou pè. Paske l'international c'est une puissance. Men se nèg ki sot lakay nou, ki travèse, k al planifye, k al ofri lajan, k al fè pwopagann, peye kòb pou fè lòbiyis, pou jistifye ke si n touye Jovenel, p ap gen soulèvman nan Pòtoprens, paske n fè travay la deja. Mantalman, sikolojikman, yo te prepare pèp la pou yo aksepte lanmò Jovenel Moïse. Yo fè dè emisyon medyatik pou sa. Yo enjekte lajan pou sa. E yo vle fè moun pè pou sa. Men nou, nou di non. Wè nou menm nou pa pè. Nou pa pè. Paske ou konn sa k fè nou pa pè? Nou tout ki la gen pou mouri. Nou pa konn ki jou e ki lè, kòman n ap mouri. Men se pi gwo bagay ki ka rive nou si nou mouri ajenou. Jovenel pa mouri kote l met ajenou devan 2 gatè. Li di pou sa m kwè a nou mèt tiye m. Yo rache l, Yo vin a biren, yo vin a mas, yo vin a tout bagay. Men, n ap tann, se nan yon veritab konba. E se nan konba ke nou pral mennen an, limyè va gen pou fèt sou lanmò prezidan Jovenel. Men tout sa ou wè k ap fèt la a, se makiyaj, se teyat. Se penti y ap pentire. E chak fwa ou deplase sèn de krim, ou kite sèn de krim, w ap chèche l lòt kote, sa vle di kèlke choz. Nou gen nèg nou, nou gen moun nan otorite nou yo ki te vwayaje e ki tounen avèk misyon. Si yo pa ka arete Jovenel, pou yo tiye Jovenel. Baz lanmò Jovenel la soti apati de manda yo prepare pou al jistifye kominote entènasyonal la, Jovenel deja gon manda darè pa devan le cabinet d'instruction, sa vle di si yo arete l, yo jistifye, l ap jistifye. Se yon planifikasyon. Se pa blan k tiye Jovenel. Blan se egzekitan. Kolonbi se alye Lèzetazini. Ok. Sa vle di, nèg yo, yo pran blan. E m ap di sa, mwen menm e pa san rezon. M pa demokrat. M se yon repibliken. Paske se te gouvènman etablishment Joe Biden nan. Yo konnen kòman Jovenel mouri. M pa di Joe Biden konnen. Men etablishment ki gen enterè. Yo te koupe 4 milya 800 milyon dola, tout moun konnen. Kote, monchè, misye ban m kou l, ba w kou l, ba w. Paske mwen m te di prezidan yon bagay. M di prezidan, ou konn sa k rive? Granmoun toujou di m, lè w wè gen 10, yon sèl moun ap krache sou ou, ou p ap mouri. Men lè w gen 10 moun, 100 moun k ap krache sou ou, li vin tounen dlo, w ap mouye. Il faut repenser la stratégie. Fò nou repanse batay la. Dayè m te menm pou ekip de pèsonaj n al fè reyinyon avèk pou nou di prezidan ou bezwen boukliye. Paske nèg yo di gen de bagay k ap vin sou nou. Ou menm ou ka gen, ou ka pran avyon w ale. E m gen temwen. M di prezidan, si yo ba w chans pou ka pran, yo ka pran nou 15 fanmi an yo met nan avyon ale, si yo ba w chans. E nou menm aprè? E gen de moun ou ka tande dèfwa prezidan nan diskou l konn di, e moun pa m yo, sa n ap fè avè yo? Se apati de diskou sa. Sa vle di si w ap goumen fò w gade dèyè w, fò w gade moun w ap kite yo. Ebyen, e jodi a nou bay konferans sa a pou nou di 1, n ap tann. Nou wè gen nèg k ap goumen pou pouvwa pasi pala, san atè, Jovenel, kadav prezidan Jovenel atè, nèg ap goumen sou san, sou kadav la. Nou menm n ap tann fineray la. N ap tann demach jistis la. Men m ap di patizan, senpatizan jovenelis yo, si Jovenel, prezidan Jovenel Moïse, te prezidan bon banyè pati politik tankou kid, Jovenel pa t ap mouri jan l mouri a. Si l kandida, si l soti prezidan antanke yon banyè Fanmi Lavalas, li pa mouri jan l mouri a. Se paske Jovenel Moïse soti anba yon banyè phtk ke nou tout konnen, ke nou se alye, men ke m te toujou di, se yon pati reyaksyonè. Se paske l soti nan yon pati reyaksyonè, raketè, nèg k ap chèche lajan a tou pri, yo pa rive konstwi yon boukliye. Paske lè pati ou soti a livre w, gentan pa solidè a inisyativ w ap pran, se deja yon etap ke w franchi nan batay la. E m te toujou di Aline Baltazar, kèlkeswa sitiyasyon nou genyen kont prezidan, an nou antre anndan kay, nou trete l, pa trete l sou laplas piblik, paske lè se ou menm, lè se pati politik li soti a, ki di, ki livre l sou laplas piblik, ebyen nou fè kado l. On lidè tankou Jovenel, nou pa ka fè kado Jovenel. Ebyen jodi a, yo fè kado Jovenel. Yo asasine Jovenel. Yo tiye Jovenel. Mesye, Jovenel pa pran bal li tonbe. Lè w gade foto a, ou wè son nèg, yo vin a mas, yo vin a traktè, yo vin a biren, yo vin a tout bagay. Pou yo te fè fòfe a. Ebyen, on fwa ankò nou fini pou nou di, nou lanse yon vibrant senpati Kondoleyans nou a fanmi, zanmi, frè, tout patizan, tout militan ki te rejwenn Prezidan Jovenel Moïse nan lide, nan filozofi l la. A pitit li, madanm ni, mwen menm, se yon prensip, ou ka wè lanmò, nan dimansyon lanmò Prezidan Jovenel frape m, gen nan fanmi l gen dwa pa frape l nan dimansyon an. Paske veritab fanmi w, se moun, tankou Kris la di, moun ki frè m yo, moun ki manman m yo, se moun ki fè volonte m. Se moun ki pran wout la avè m. Mwen m te pran wout la avèk Prezidan Jovenel, nan batay ke l t ap mennen pou chanje kondisyon mas yo, pou pote yon chanjman a moun ki pi mal yo, pou te vini avèk batay an nou desantralize, an n fè lavi al jwenn moun ki nan dènye kwen peyi a. Se te sa Prezidan Jovenel t ap preche, t ap pwone, li t ap aji, men malerezman, moun ki te ozalantou l, moun ki te bò kote l, moun ki t ap jwi de li, pa t konprann, pa t gen dimansyon, pa t gen kapasite pou yo te konprann lidè sa a, ki se Jovenel Moïse. Ebyen, donk m fini pou m di, Jovenel Moïse avèk Dessalines, se de lidè ki te gen vizyon, ki te gen pwojè pou mas defavorize yo. E malerezman, oligachi malpwòp, malerezman, tchoul oligachi yo, ki gen mwayen ekonomik, ki gen tout mwayen yo nan men yo, te redwi prezidan Jovenel Moïse depi avan l mouri a sa yo rele la pli senp ekspresyon kòm yon ti diktatè, kòm nèg nan katye popilè, se li ki ame Babekyou, se li ki ame sesi, se li ki ame sela, se li ki ame bò lòt bò. Men se jis pou yo te ka rive la. Yo rive. Enben nou rive! Nou touye Jovenel. N ap tann viktwa pa w la. Asire w ke w touye Jovenel ke w genyen laviktwa. Paske chak fwa yon lidè mouri, li emèje yon lòt lidè. Asire nou ke wout nou pran, vyolans nou itilize pou nou touye Jovenel la, asire nou ke se nou menm sèlman ki gen monopòl li. Se sa sèlman m fini pou m di maten an. Bon, fas avèk.